Bonjou e bonswa tout moun, tou depan de moman n ap gad videyo sa. M santi m kontan e fyè pou m pote videyo sa pou nou. E videyo a ki se, kòm nou wè l nan tit la, ki se kòman nou ka anpeche yon moun mete nou nan gwoup WhatsApp, ke m konnen anpil nan nou ta renmen konnen, paske anpil nan nou pa renmen l, nou sibi de sa. A chak fwa, gen de fwa moun ap mete nou nan gwoup WhatsApp san ke yo pa mande nou avi nou, se gade nou gade nou wè nou nan gwoup WhatsApp. Ebyen, videyo sa, se pou sa m fè l, pou m ka montre nou kòman nou ka anpeche moun nan mete nou nan gwoup WhatsApp. Alò, premye sa w ap fè, si WhatsApp ou an pa ajou, ou pral mete l ajou, paske se nouvèl vèsyon WhatsApp la ki konsa. Ou pral mete WhatsApp la ajou, epi apre sa, pou w ka fè sa m pral montre w fè a. Avan menm ke m antre nan videyo a, m ap mande w pou w abòne avèk chanèl ke w ap gad videyo sa a. Epi klike sou bouton s'abonner a ou subscribe, epi pa bliye aktive notifikasyon pou nou ka jwenn videyo ke m lage yo nan moman ke m lage yo. Mwen di w mèsi deja paske ou deja abòne ak chanèl lan. Mèsi, mèsi paske ou chwazi klike sou videyo sa pou gade l. San pli tarde, nou prale dirèkteman nan videyo. Ok, kounya nou prale nan videyo a egzakteman. Kounya la, nou, kòm nou konnen videyo a se WhatsApp, nou prale nan WhatsApp, nou prale nan WhatsApp, WhatsApp. Ok, nou prale nan WhatsApp. Epi nou pral nan paramèt. Nou pral nan paramèt. Epi lè w fin antre nan paramèt, w ap wè kont, diskisyon, notifikasyon, rès yo. Men sa k pi enpòtan, ou pral nan kont, premye a, w ap pran kont. Epi fenèt sa ap parèt. Lè w pran, kounye a w pral pran konfidansyalite, w al nan konfidansyalite. Kounye a la, lè w rive nan konfidansyalite, w ap wè vi, w ap wè foto de pwofil, e akti, stati, tou sa. Kounye a w prale nan gwoup, se gwoup nou bezwen, nou prale nan gwoup egzakteman. Nou ap wè nan pa m nan ki se 185 kontak ekskli. Sa vle di ke se 185 kontak ke m genyen sou telefòn mwen an. Moun sa yo, yo pa ka mete m nan gwoup WhatsApp paske mwen ekskli yo, pa gen moun ki ka mete m nan gwoup, yo pa ka mete m nan gwoup WhatsApp. Ou prale nan gwoup egzakteman, epi w ap wè sa a parèt. Qui peut m'ajouter à des groupes? W ap wè 3 opsyon. W ap wè tout le monde, w ap wè mes contacts e w ap wè mes contacts sauf. Si w pran tout le monde, sa vle di se tout moun, moun nan te mèt pa nan kontak ou, l ka mete w. W ap wè si w pran kontak, mes contacts, sa vle di se sèlman kontak ou k ap ka mete w. Men si w pran mes contacts sauf, sa vle di menm moun ki nan kontak ou yo, ou ka ekskli yo. Lè w di sauf, e kòmsi sauf la se moun k ap ka mete w. Kounye a, ou klike sou tout, ou klike sou tout, si w pa vle pèsonn mete w nan gwoup, ou klike sou tout, parèy jan m fè l la, m klike sou tout pa m yo nèt, tout pa m yo, klike, sa vle di se kontak sa yo ki pa ka, yo pa ka mete m nan gwoup. E si toutfwa w ta vle pou yon moun mete w nan gwoup, e lè sa w ap vin la a, w ap dekwoche moun sa a. Lè w fin dekwoche l, ou di ok, ou al nan ti pati vè la, ou di ok, epi mizajou, epi men ni. Nenpòt moun ke ou ta bezwen, ki ta di l ap mete w nan gwoup, ke w te bloke l, pou l pa mete w nan gwoup, e lè sa ou pral tounen nan tout sa w sot fè la yo, epi ou pral dekwoche moun nan, e lè sa, w ap ka met moun nan, moun nan ap ka mete w nan gwoup. Alò, se sa, li pa anpil, se pa yon bagay ki difisil, li trè fasil. Alò, se sa m te pote pou nou. Mwen di nou mèsi paske nou te chwazi rete gade videyo a.